Bonjou, bonswa, kòman nou ye? E non pa m se Bessoulin Tangib. Alò nou konnen l deja. Objektif nou mezanmi se chèche de bèl tutoriel pote pou nou sou chanèl sa. E objektif videyo sa jodi a se montre nou kòman nou kapab retire yon objè nan yon bèl foto ke nou genyen, yon foto ke nou fè mezanmi, ke nou adore. Men mezanmi, pandan n ap fè foto a, swa te gen yon moun an pasan mezanmi ki te parèt nan foto a. Donk nou vle retire pati sa nan foto a. Ebyen nou pral montre w byen rapid kòman pou fè sa. Ebyen nou tou senpleman prale nan Google Play Store nan telefòn nou an mezanmi. Nou pral telechaje yon ti aplikasyon tou senpleman. E kòm mwen tou gen l telechaje la, men m ap eseye ekri non an pou nou wè. Ok, nou prale, n ap ekri mezanmi, men ni, n ap ekri remove unwanted object. Ok mezanmi, se an anglè li ye, se an anglè non an, ok. Remove unwanted object. Nou pral, n ap ale la mezanmi, n ap ekri non sa, epi n ap lanse rechèch la. Ok, bon, tout sa yo se de aplikasyon ou ka itilize pou fè sa mezanmi. Men piske nou gen youn ki tou enstale sou telefòn nan, donk san pèdi tan pou videyo a pa twò long, n ap tou pran l mezanmi. Si n ap gade la, nou wè l make. Si n ap gade la, wè, sa li tou make enstale. Sa vle di mwen li enstale sou telefòn nan deja. M ap just itilize l mezanmi. M pa bezwen al telechaje lòt. Ok? E lè w fin telechaje l, l ap montre konsa. L ap montre konsa, l ap parèt la, l ap mande w pou open li. Ok? N ap open li, sa vle di ouvri. Ok, n ap ouvri aplikasyon an, n ap swiv pwogresyon an, e nou pral wè kòman entèfas aplikasyon an pral parèt mezanmi. Bon, kounye a la, se konsa entèfas la parèt. E nòmalman, nou prale nan galeri telefòn nou an kounye a san pèdi tan, nou pral chwazi foto e ke n ap travay la. Donk, mwen pa konnen foto pa w la li menm ki kote li ye nan telefòn pa w la. E donk, nou menm, e n ap al eseye pran yon foto la. Bon, n ale nan disim. Bon, la, nou pran yon foto la, mezanmi. N ap pran yon foto la pou nou wè kòman nou ka fè sa. Nou pral nan kamera. Ok, si n ap gade la, donk nou gen plizyè foto. Bon, nou gen plizyè foto. Bon, m pa konnen, mezanmi. An nou pran, an nou eseye avèk youn. E an nou eseye avèk youn. Bon. Ban m chèche yon lòt. Ban m chèche yon lòt, ban m chèche yon lòt. Ban m chèche yon lòt. E fò nou jwenn yon foto, mezanmi, ki, ok, ki gen de moun ladan l oubyen ki gen yon objè ki parèt pou nou kapab, bon, la, si m ap gade, m pa wè, ok. An nou pran foto sa, mezanmi. An nou pran foto sa. Non. Non, non, non. Ok, foto sa, si n ap gade foto sa, li gen 3 moun ki parèt ladan. Foto sa gen 3 moun ki parèt ladan. Admettons ke nou ta vle, de moun sa yo, nou pa t vle yo parèt nan foto a, mezanmi. E nou renmen foto sa, nou vle gade foto sa. Ann eseye wè kòman nou kapab retire de moun sa yo nan foto a. N ap ale anba, anba, mezanmi, n ap wè yon kote ki make bwòch. N ap klike men nou sou li, li gen yon ekriti blan. Lè nou klike sou li, mezanmi, ekriti a ap chanje an wouj. Pandan ekriti a chanje an wouj, n ap pran men nou kounye a, n ap pran dwat nou. Ok? N ap pran dwat pous nou kounye a, n ap elimine sitwayen sa yo nan foto a, mezanmi. N ap elimine sitwayen sa yo nan foto a. N ap retire yo, n ap retire sitwayen sa yo nan foto a. Sa vle di nou vle pou foto a parèt inik, de fason ke se ou menm sèl ki pou ladan l, paske w renmen foto a, men mesye sa yo ou estime ke yo gate foto a, mezanmi. Swa ou ka bezwen foto sa a, e li enterese w pou w voye l bay yon moun, e donk kounye a la, w ap pase men w, mezanmi, m pa vle pou videyo a twò long, m p ap pran san m pou m netwaye l. Ou menm lè w ap fè sa, mezanmi, w ap fè l avèk plis prekosyon. Ok, sa vle di la nou fè l e nou fè li byen rapid. Epi lè nou fin netwaye, lè nou fini la, mezanmi, nou fin fè konsa. E donk nou prale, n ap pran la kote ki make process, n ap klike sou li. N ap klike sou process. E l ap mache. Bon, mezanmi, pandan l ap mache, n ap mande w, silvouplè, ou menm ki potko abòne chanèl sa, mezanmi, tanpri, bay videyo a yon like, epi abòne avèk chanèl la. Se sèl fason ou konnen ki ka ankouraje nou pou n toujou chèche des trucs très intéressants pote pou ou. Klike sou bouton notifikasyon an, mezanmi, sou klòch la, ti klòch notifikasyon an, sa vle di, L ap klike sou all oubyen tout, mezanmi, sa pral depann nan ki lang telefòn ou an ye pou w ka jwenn tout videyo nou gen pou nou lage yo. Bon, mezanmi, si n ap gade la, byen senp, sa nou wè? La nou wè foto a li redwi avèk yon sèl pèsòn. La, donk, kounye a la, si nou bezwen, si nou wè l manke nòmal, donk mwen pa pran san m pou m fè l, donk m di nou ankò, mwen pa vle ke videyo a parèt twò long, men m panse nou menm lè nou pral fè pa nou, n ap pran san nou pou nou fè l, epi l ap nòmal. Men kounye a la, si w vle save foto sa, w ap anlè, w ap wè kote ki make save la, oubyen si telefòn ou an fransè, w ap wè l make sauvegarder, epi w ap klike sou li, epi l ap di w yes, w ap di yes, epi wa. Bon, mezanmi, m panse w ap renmen videyo a, ou menm swiv videyo a de A a Z pou w ka byen sezi ide a. Mezanmi, n ap kwaze pou yon pwochèn videyo.